Ke Bondye ki te leve Joseph la leve w. O non de Jezi. Byeneme, bonjou, bonswa. Mwen kontan ankò maten an pou m vini e ba ou konsèy sa yo ke m estime ki vrèman bon e k ap itil si w aplike yo. Maten an m vin di w nan yon ti kout videyo kòm alòdinè ke Bondye li vle leve w. Li prè pou l leve w. Men nou pral wè rapid kòman yon moun ka leve, kòman yon moun ka beni. Premye bagay pou moun, premye bagay pou genyen lakay ou pou beni, se konnen ke w ap beni. M di ke ou dwe konnen ke w ap beni. Dezyèm bagay, se kwè ke w ap beni. Labib nan Jeremi 29, le verset 11, li di, Dieu dit, je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur. Donk, lè w al eseye konprann vèsè sa a, ou dwe konprann ke pwojè de paix ke Bondye genyen yo, se sou ou. E pou pwojè a li ateri oubyen li reyalize nan lavi w, fòk ou kwè. Fòk ou kwè. Mentnan, ann al gade pou wè lapè. Labib li pale de lapè, menm Jezi li di, je vous donne la paix, je vous laisse ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne, que votre cœur ne se trouble point. Mentnan, mes bien-aimés, ou dwe konnen ke Lapè ke Jezi di pwojè de pè a, li pa genyen grangou ladan l, li pa gen mizè ladan l, li pa gen maladi ladan l. Dayè, depi ou grangou tout tan ou pa nan lapè. Petèt sa ka rive se yon eprèv, m pa gen pwoblèm. Men depi ou wè ou grangou tout tan, chak pou manje, se yon pwoblèm, chak pou peye kay, se yon pwoblèm, chak pou peye lekòl pou timoun, se yon pwoblèm. Tout jounen ou lopital. Ou pa nan pwojè pè a, paske lapè li pa genyen tout bagay sa yo ladan li. E m vin fè w konprann ke ou dwe dakò e kwè ke Bondye l ap leve w. Labib di nan Sòm 113, nan pousyè a Bondye pran pòv la. Monchè, gen bagay nou pa konnen, mes bien-aimés. Lavi m se temwanyaj, se evidans sa m ap di yo. Paske m sonje an 2015, 2016 ke m konn fè 3 jou menm pen m pa jwenn pou m manje, m pa ka achte menm yon pen pou 5 goud. E pen 5 goud an 2015 se te anpil bagay yo te ye. Sepandan m pa t ka achte yon pen pou 5 goud. 10 goud pen se te anpil. Men Bondye li te di mwen, m ap retire w nan pousyè la. M ap retire w nan fimye a pou m fè w chita avèk gran. Ou konnen, jodi a m gen gran k ap chèche m vre. M pa fè anyen, sèl levanjil. Sèlman m rete fidèl. Sèlman m te toujou kwè, m te toujou fokis, m te toujou konnen ke Bondye ap leve m. M te toujou kwè nan travay, m te toujou kwè nan biznis. Men, ou konnen, malgre travay, malgre biznis, yo pa ta ka mete mwen kote m ye jodi a. Sa di, fanmi pa ta ka mete m kote m ye la. Papa pa ta ka mete m. Sa vle di, li lè a rive pou kwè ke Bondye l ap leve ou. Pawòl li se verite, se amèn. E si w kwè Bondye ap leve w, enben ou pa bezwen kriye. Si w kwè Bondye ap leve w, ou pa bezwen plenyen bay moun. Si w kwè Bondye ka leve w, ou pa bezwen rakonte tout moun koze w. Si w kwè Bondye ka leve w, ou pa bezwen bay manti pou manje. Ou pa bezwen al vann kò w. Ou pa bezwen rantre fè maji, ou pa bezwen rantre nan masonlòj, ou pa bezwen al fè bagay ki lèd, ki pral pèmèt ke, menm si w ta gen lajan an vre, men w ap viv nan yon, kòm ta di, nan yon dezespwa, w ap viv avèk tristès, paske gen angajman ou pran, menm si w gen lajan vre, ou pa ka manje l, ou p ap ka dòmi nan nwit, paske ou konnen w ap mouri. Men, lè w kwè Bondye ka leve w, ou tann li leve w, e w konsyan tout moun wè se li k leve w vre, w ap viv lontan. Bondye ka leve w, kèlkeswa jan yo imilye w, pa okipe yo, kèlkeswa jan yo pale w mal, kèlkeswa jan yo pyetine w, menm si yo ta di w p ap janm anyen, pa okipe yo. Di, Bondye w la di l konnen pwojè l fè sou ou, pwojè de pè, e pwojè de benediksyon, pwojè de kè kontan. Li pa gen malè ladan l. Bondye beni w. Kwè nan pawòl sa yo e fè Bondye konfyans. M ale, Pastè Charles Miraldo. Bondye beni w.